Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Sherline tounen back nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan menm mwen rantre nan videyo sa, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki fè pati de fanmi Sherline Kercin an, e mèsi a ou menm ki pral fè pati de fanmi lan. Videyo jodi a se kisa l pral ye, se yon konsèy epi remèsiman spesyal a ti pwen, ti pwen, ti pwen. Yes guys, mwen retounen pou m vin prezante nou videyo a. Videyo jodi a, an tou premye lye se konsèy ke m pote pou chak moun ki fè pati de rezo sa ki se YouTube, chak moun ki nan fanmi, nan gran fanmi YouTube la. Jodi a mwen vle di nou chak ki la, menm si nou ta wè nou nan yon abòne, 2 abòne, rive 50 abòne, pa dekouraje, rete fokis, rete pozitif, paske n ap rive menm jan avèk tout lòt yo, paske tout moun te pase nan faz sa. Tout moun, se te yon grenn abòne, 2 abòne, e vin rive nan 1000, 2000, 3000, jouska 100 000, tout moun te pase nan etap sa. E sa m vle di nou ankò, pa rapò a abòne an, li pa enpòtan, mes amours, li pa enpòtan pou nou ap bay moun fake. Li pa enpòtan, fòk nou chanje faz la. Nou menm Ayisyen ki sou rezo sa, fòk nou chanje faz la. Fòk nou sispann bay moun fake. Gen moun nan pou l fè mechanste, li pran chans ke li di w li abòne avè w sou lòt kont ki pa menm an fonksyon. E depi kont sa yo pa an fonksyon, YouTube pa kenbe abòne sa, li pran l pou li. Fò kont lan se yon kont ki aktif. Gen moun nan pou l ka fè mechanste, li pa abòne avèk ou sou vrè kont li, li abòne avèk ou sou fake. Guys, m ap di nou sa jodi an, sa p ap pote anyen pou nou, nou p ap garanti anyen lè nou bay moun fake, se fake n ap pran e li p ap mennen nou okenn kote. Kounye a la mwen pwale pou lè moun nan ap fè live. Guys, nou mèt te nan 5 abòne, nou mèt te nan 10 abòne, gon moman k ap rive n ap fè live. Dèfwa moun nan chwazi li fè live lan pou l ka jwenn kèk ti grenn abòne pèsonèl pou li menm e pou l ka ede nou tou a ogmante kont nou pou nou ka jwenn plis abòne. Men dèfwa moun nan fè ti live lan, nou tèlman bay moun nan spam, di n pa de spam ankò, nou gen konfyans, nou fyè pou nou ap bay moun nan pous tèt anba. Li pa fè sans mes amours, li pa fè sans. Lè ke moun nan fè yon ti live pou YouTube ka ba li 40 è oubyen yon 20, lè w ba li pous tèt anba sa yo, lè l la vin diminye. Piga ou janm bliye, toujou mete sa nan tèt ou. Lè m bay moun nan pous tèt anba sa, kisa m pral garanti nan sa? Kisa sa fè pou mwen? Kisa li pote pou mwen kòm yon chanjman? Èske m tou rive avan moun nan? Oswa kisa li pote pou mwen menm kòm yon byen? Toujou met nan tèt ou, ou menm ou gen pou fè live tou. Ou konprann? Ou menm ou pral fè live. Lè w pral fè live yo, toujou sonje, m t ap touye moun avèk pous tèt anba. Toujou panse w ap jwenn yon grenn moun tou k ap fini w avèk pous tèt anba. Paske nenpòt sa w fè sou tè a, guys, nenpòt sa w fè sou tè a, ou p ap tann ou rive nan syèl la pou peye l. Se sou tè a menm w ap peye l. Ou p ap bezwen al anlè pou jwenn li pou peye l, se sou tè a menm w ap peye l. Li p ap mennen w okenn kote, li p ap mennen w okenn kote, ou p ap ka rive pi lwen lè w ap fè moun mal. Toujou met nan tèt ou, mwen m gen pou m fè live tou, m p ap bay moun nan pous tèt anba, m p ap fè moun nan mechanste nan live li, paske m ka jwenn yon moun ki fè m mechanste tou. Yeah. Sa m vle di nou mes amours, se pou nou toujou rete pozitif. Poukisa m pase nan live, m pase nan abòne, poukisa m di sa? Gen moun tou ki vini nan live, anba videyo li fè vye comment, gen moun ki vini anba videyo li dislike li, tout sa yo pa bon mes amours, tout sa yo pa bon. Met nan tèt ou ou menm, ou se yon youtubè tou. Menm si ou ba nivo kounye a, w ap rive yon moman w ap wo kanmenm, e w ap jwenn moun ki ba ou yo tou. Sa m vle ban nou kòm konsèy mes amours, pa aji mal avèk moun. Pa aji mal avèk moun. Toujou mete byen an nan kè nou. Toujou mete, aji avèk lanmou. Aji avèk lanmou fratènèl. Aji avèk lanmou. Di entèl se frè m, se sè m. Menm si nou pa menm manman, menm si nou pa menm papa, menm si nou pa rekonèt, men viv an fratènite avèk moun nan. Di li se frè w, li se sè w. Epi, ou p ap mal aji avèk moun nan, konsa tou w ap pote fwi sou chanèl ou an. E mwen vle di nou tou, si jodi a mwen menm m ka rive monetize, nou menm tou n ap monetize tou. Toujou mete pozitif nan tèt ou. Toujou di entèl rive la, mwen menm m ap travay tou pou m rive la. Paske entèl ki rive a li menm se travay li te travay li rive la, e mwen menm tou m ap travay pou m rive la. Pa di konsa, m ap dekouraje, m gon sèl ti grenn, m gen 50 abòne, m gen 100 abòne, oubyen m gen 40 lè, e tandiske m bezwen 4000 lè, oubyen m gen 50 abòne, e tandiske m bezwen 1000 abòne, pou m dekouraje. Non, pa dekouraje guys. Tout moun nou wè ki nan 100 000 abòne, 100 milyon abòne, jodi a, yo tout te pase nan 1 abòne, 2 abòne, 3 abòne. E tout moun sa yo ki monetize jodi a, tout moun sa yo te rive nan 20 è, 40, 50, jiskaske yo fè 4000 è a. Sa vle di, pa dekouraje, toujou rete pozitif avèk tèt nou byen wot, pa dekouraje, toujou kenbe pozitivite nou, toujou kenbe yo an chaj, e konsa, nou ap pote bon fwi nan YouTube nou, e n ap avanse a gran pa. E kounya la guys, mwen fini avèk konsèy yo, se tout konsèy sa yo mwen te pote pou nou. Toujou rete pozitif mes amours, toujou rete pozitif, toujou rete pozitif avèk tèt nou byen dwat, tèt nou byen wot, san fake, epi n ap rive avèk kè kontan. E kounya mwen pral pase nan remèsiman espesyal. Remèsiman espesyal sa yo guys, yo gen yon sèten de moun. Si m pa ta moute sou chanèl la, si m pa ta moute sou kont mwen, pou m ta poste yon videyo pou m ta di moun sa yo mèsi, mwen ta si engra. Se sa k fè jodi a, mwen te pote konsèy e remèsiman. M pral demare avèk remèsiman espesyal yo, avèk yo e m ap poste yo tou pou nou ka wè ki moun yo ye. E si toutfwa tou nou ta renmen ale abòne avèk yo mes amours, nou p ap regrèt, nou p ap janm regrèt yon jou ke nou te genyen ekip moun sa yo avèk nou. Yes guys, gen yon seri de moun, si ou pa ta remèsye yo, ou ta santi ou manke yon bagay. An tou premye lye, mwen vle di mèsi a Eve Colas. M ap kite non l, n ap wè chanèl li an ap pase. Se moun sa guys ki te ede m ouvri chanèl sa. Se li menm m t ap nwi e se li menm ki ede m, ki montre m kòman ke m ka ouvri chanèl la. F Cola, mèsi anpil. Mèsi, ou se best friend mwen, ou se zanmi m, ou se yon sè pou mwen, mèsi anpil. Dezyèmman, m ap di Maestro Chérubin yon gran mèsi. M ap kite chanèl li an pou nou guys. Nou ka toujou abòne avèk yo guys. Nou p ap regrèt paske team nou wè mwen nan yo yo, se moun ki menm jan avèk mwen, se moun ki espesyal e se moun ki bon nan tout sans, ki pa fake. Maestro Chérubin guys, se moun sa nenpòt sa m pa ka fè sou chanèl la, se li menm m rele. Nou te pataje Instagram ansanm guys, nenpòt kote m kole yon bagay m ap fè, m rele Maestro, m bezwen fè tèl bagay wi, ede m. Li toujou prèt a ede m. Twazyèm moun nan m ap remèsye espesyal, de yon fason espesyal, ki se Wendo Joseph. Wendo, mèsi anpil Wendo pou pasyans ou, mèsi pou sipò ou, mèsi. Se Wendo ki t ap toujou sipòte m, ki t ap bakòp mwen nan fason l kapab pou m te arive monetize. Se Elisha's Family guys. Lè m te ap fè chanèl la guys, m pa t janm konnen si gen yon mwayen, si te konn genyen live, tankou ou ka al chèche abòne anba live sa yo. E se li menm ki voye yon link ban mwen, li di Sherline, moute sou link sa, al chèche abòne. Epi m kouri fè sa, depi lò guys, depi lè sa, m pran feeling nan chèche abòne anba tout live, w ap jwenn Sherline anba tout live ap chèche grenn abòne. Se Marianne ki te moutre m fason sa pou m te chèche grenn abòne. Mèsi anpil Estim, Elisha's Family, mèsi anpil cheri, paske ou montre m yon kote ke m ka jwenn sa m te bezwen. Katriyèmman ki se Carlo Priva, guys. Carlo Priva, se kondisip mwen, nou te Miami-Dade ansanm, se la nou te lekòl ansanm, se la nou te kwaze. Men lè nou vin kwaze sou YouTube la, mwen sonje se yon moun m rekonèt, men m pa vrèman sonje ki kote mwen te kwaze avèk Carlo Priva. E se lè m fin pale ansanm avèk Carlo Priva, nou pataje Instagram, lè l di Sherline, se mwen menm, nou te lekòl Miami-Dade la ansanm, nou te lekòl ansanm Miami-Dade, se la nou te lekòl ansanm. M ap di, oh! E kounye a m ap sonje kiyès moun. Epi Carlo Priva, guys, li entegre m nan yon team. Guys, sa se team ki rele team. Team san fake. Team fratènite blayi nan mitan nou. E de lò, guys, mwen antre nan team sa, pandan m nan team sa, m fè kwazman avèk yon seri de moun santi bon, yon seri de moun chè, yon seri de moun ki renmen youn lòt, guys. E de lò, guys, team sa, mwen antre nan li avèk tout fwa m, avèk tout sa m posede, guys, pou youn ede lòt, youn back up lòt, guys. M ap kite non team nan pou nou anba tout videyo sa, m ap kite foto yo, m ap kite tout pase pou nou, pou nou ka wè kòman team nan. Se yon team malè, guys, se yon team ke m pa konnen, m pa kwè pou mwen menm gen yon team konsa ankò. E si tout moun ki gen chanèl yo, si tout moun sa yo genyen menm devouman avèk nou nan team sa yo, m panse nou menm nou ka pote yon chanjman nan rezo sosyo ki se YouTube la. M panse nou ka pote yon chanjman paske yo toujou ap di Ayisyen pa viv, Ayisyen se gate sa. Men m panse avèk team sa, nou ka chanje bagay yo. Avèk team sa, nou ka chanje tout faz, nou ka chanje tout ide negatif ke yo mete sou Ayisyen yo, nou ka chanje yo, guys. Sa se te premye team. Team sa, guys, li genyen 15 moun nan team sa. Nan team sa, guys, nou gen yon travay, nou gen yon obligasyon. Nou nan live youn lòt. E n ap jwe playlist youn lòt. Nou te gen yon obligasyon. Nou te gen yon lanmou. Nou toujou gen lanmou an ap jayi nan mitan nou, guys. Yes, guys. Premye gwoup la rele gwoup playlist. Li gen anviwon 15 moun nan gwoup la, guys. E m p ap ba w manti, guys. Nou kòmanse gon fèt ki kòmanse dimanch, konbyen dimanch? Dimanch pase anwo, nou te gen fèt monetizasyon de Simon Clairvoyant. Epi, dimanch ki sot pase la ankò, nou genyen Sherline Kersin epi Eve Colas fèt monetizasyon. E chak dimanch, guys, gen yon obligasyon nan gwoup sa, nan team sa, nan team 15 moun sa. Chak dimanch gen yon obligasyon pou on moun monetize oubyen de moun monetize, guys. Sa demontre w gen yon objektif, gen yon objektif, gen yon bagay nou anvi, gen yon sakrifis nou fè nan gwoup sa pou len ede lòt avèk tout fòs pou nou rive. Sa se premye gwoup. Gwoup sa se li menm, mwen te nan li ki genyen plis moun. Dezyèm gwoup la, guys, li rele Konbit pou 40 000 lè. Ou konn tande yon konbit pou 40 000 lè? Nou pa anpil. Nou sèt sèlman ki te nan gwoup sa. Premyèman, La Belle Esther, se li menm ki te enkli m nan gwoup sa, guys. Li ekri m, li di, Sherlou, mwen gen yon gwoup wi, èske ou vle rantre nan li? Gwoup sa ap ede nou woule playlist. M di La Belle Esther, depi w konnen se yon gwoup ki sosyal, ki pa nan fake, mwen m disponib. Epi pandan mwen menm m disponib lan, m foure Eve Colas nan li. Epi nou avanse a 7 moun, La Belle Esther monetize premye fwa, nou dimanch li selebre m kwè oubyen non jedi, e nan dimanch mwen avèk Eve Colas monetize, nou selebre nan dimanch ansanm. So, se konsa nou fè l an team. Sa se dezyèm gwoup mwen ki se Konbit pou 40 000 lè. E nan konbit sa, guys, n ap rive. Kit ou te nan 500, kit ou te nan 200, e malgre nou fin rive, guys, nou still ap sipòte lòt moun ki dèyè yo toujou. Whatever yo te 1000, whatever yo te 500, nou still ap sipòte yo, guys. Se pa fin rive kouri kite rès yo, non. Non, nou kontinye ap back up rès ki rete yo. Twazyèm gwoup la, guys, se twa gwoup sa yo mwen te genyen. Twazyèm gwoup la ki se Together We Strong. Together We Strong se twazyèm gwoup ke nou te genyen. Ansanm nou fò. Ansanm nou se moun lou. Twazyèm gwoup sa m kwè li te genyen apèn nou 5 oubyen nou 7 konsa. N ap ka wè tout moun ki te nan gwoup sa yo separeman, n ap ka wè yo, guys. Guys, pa chita mete negatif nan tèt nou, guys, focus. Se te 3 gwoup sa yo ke mwen menm, mwen te nan yo. E se rezon sa k fè jodi a mwen fè videyo sa pou m di yo mèsi pou kouraj yo, pou m di yo mèsi pou sipò yo, guys. Nan on mwa, mwen fè 1000 abòne. E m pa tann 2 mwa, mwen fè 4000 lè. Sa demoutre w gen anpil sakrifis, sa demoutre w gen anpil travay ki fèt nan moman sa yo, guys. E team yo, team 1, team 2, team 3, mwen di nou mèsi, mèsi anpil ankò, yon fwa, mil fwa mèsi pou sipò nou, mèsi pou sa nou ye pou mwen. San nou, mwen pa t ap ka reyalize rèv sa. San nou, mwen pa t ap ka atenn a objektif sa. Objektif mwen se te, avan travay ouvri pou m gen 1000 abòne e 4000 è. E li poko on ka pou travay mwen ouvri, mwen gentan fè tout. Mèsi anpil, mèsi anpil, e mèsi pa ta sifi pou m ta di nou. Men, mwen oblije di nou mèsi, se sèl sa m ka di nou kòm yon rekonpans ki se mèsi. Mwen vle di chak moun, toujou, toujou mete ou nan pozisyon pou vle yon lòt avanse. Paske ansanm nou fò. Mèsi nou tout ki t ap gade m, ki t ap tande m. Mwen pale anpil, mwen ka fè nou fatige tande m. Men m konnen konsèy yo ap itil, konsèy yo p ap bare zòrèy nou, p ap ban nou pwoblèm pou nou tande m k ap pale. Mèsi anpil mes amours, mwen swete nou te enjoy ti tan sa a ansanm avèk mwen. Mwen di team mwen yo, mwen renmen nou anpil, menm jan mwen renmen tout moun k ap sipòte m, mwen renmen tout moun ki subscribe a channel mwen an, mwen renmen nou tout, mwah! Bye!